Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Si w se yon nouvo sou chanèl la, m ap di w byenveni e m ap mande w pou w kapab abòne e peze ti klòch la pou chak lè m lage videyo ou kapab jwenn li. Donk kòman w kapab fè WhatsApp ou ak yon nimewo Kanada oubyen Etazini. Avan tou videyo a kòmanse m ap di w silvouplè abòne, like li e pataje l epi rete swiv nan finisman m pral moutre w kòman pou telechaje aplikasyon sa. Premyèman men sa w fè, w ap ale, w ap antre nan Text Now aplikasyon an. Yeah, Text Now. Si nou fin antre nan Text Now, la li ba w yon kote lè make Get a free phone number. Lè w fin antre, lè li mande w yon email, mete email ou. Nenpòt email ou gen an, ou mèt mete l. Li kapab sou telefòn nan, wè. Lè w fin mete email la, enhen, lè w fin mete email la, wè m ap mete email la, m wè jan m fè a. Ou antre yon modpas, modpas a email la, wè. Epi wè ekri create account. Create account. Wè creating account. Verify your account. Continue. Wè, konsa m peze continue. Vouch, m ale. Verifying you not a robot. Y ap verifye pou wè si m pa yon wobo. Epi wè la, m fin ale, tout bagay set up. Wè la, sa pa moute nan telefòn non. M peze never. Ya, enhen. Wè la, m peze set up. Sa di etabli. Men kòmanse ranje tout bagay. Enhen, m bay aksè. Aksè, wè. Use location, don't use. Mwen m peze don't use location, location, location. Paske m pa ta renmen itilize lokasyon. Wè la yo mande w chwazi yon aryè kòd Etazini. Mwen m renmen 302 m pran liy 302 a. Ou ka pran nenpòt, ou ka pran 917. M pa konnen, selon depi se yon nimewo Etazini kòmansman. Wè la, yo di m chwazi youn nan 302 sa yo, nan liy 302 a, li nenpòt. Wè la mwen chwazi sa k prefere m nan, ban m wè m pran dènye a, enhen. E m peze continue, sa di m ap, m peze kontinye. Please wait, sa di yo ti tan yon moman. Wè la, sa w gade la se nimewo m. Wè nimewo m. 302 a se nimewo m. Hein, nou tout wè sa, wè. Mene. Tout sa di, yon moun ka ba yon moun nimewo sa, yon moun nan nenpòt peyi, m mèt de m bay nimewo sa, l ap ekri m, m ap vin jwenn mesaj la la. L ap rele m, m ap ka resevwa apèl nòmalman. Tankou nimewo a se nimewo pa m. Hein, men kòman pou fè WhatsApp la. W ap rantre nan WhatsApp la, ou chèche nimewo a yo ban m nan tèks la la. Sa di se nimewo m, m pa bezwen gen sim pou sa. M ap rantre nan WhatsApp an. Enhen. Wè la Ayiti, m retire Ayiti a paske se yon nimewo Etazini m gen. Enhen, m bezwen wè United States. Wè, United States. M antre nimewo m te gen an, nimewo te ban m anndan bèl la, 302 214 10 68 la. E m peze next, sa di suivant. Wè, n ap ale connecting. Wè la, m peze ok. Kounye a, kòm nou tout ka konfigire WhatsApp, men la, yo voye yon kòd 6 chif pou mwen. Nan kòd 6 chif sa, m ap, nan kòd 6 chif sa, yo voye pou mwen, men pa mesaj yo voye wi. Men m ale nan tèks la, wè la yo voye, men kòd la yo voye pou mwen an. Wè. Your WhatsApp code is, wè, 167 689. 6 chif sa m pran. E men ekri, men mete nan bèy WhatsApp la, wè la. 167 689. Men li gen konekte. Wè tout bagay gentan fini. Verifying. Tout bagay fini. Ey! So, lè nou konnen, ey, pa bliye abòne. Ey, you! N ap kontinye toujou, n ap kontinye. Wè m bay aksè. Sa, nou tout prèske ka konfigire WhatsApp. Wè la yo mande non. You! N ap pouswiv, swiv toujou. Pa bliye abòne a chanèl la silvouplè. Epi alafen m ap montre w kòman pou telechaje aplikasyon Texan la. Paske depi w ap viv sou Ayiti a sou Play Store, enhen. Ou ap jwenn li disponib depi se Ayiti w ap viv. Wè la men li. Men prèv, sa se prèv m ap ban nou wi, apre m ap montre nou kòman pou nou telechaje l. Wè prèv la, wè, wè setting. Lapli ap tonbe, so m ap record anndan chanm. Wè ni. Wè men nimewo Etazini an. Nòmal, sa di m wè m mèt ekri nenpòt moun la, bon m ekri lòt nimewo m gen Ayiti a. Oh, hello, what's up, what's up G? M ekri on zanmi. My everything. Hey, what's up, baby boo? Yeah, that's right. So, se yon bagay konsa li ye, wè. Wè, se trè fasil. Epi men se kòman pou telechaje aplikasyon sa. Men, depi w ap viv Ayiti, ou p ap jwenn li disponib sou Play Store. Se sa ki fè m mete yon link anba nan videyo a, ou klike sou link lan e w ap ka telechaje l. Oubyen yon lòt egzanp ankò, w ap ale, w ap ekri Text Now. Sou Chrome w ap ale wi, espas Android, espas APKS, espas free. Paske se youn, se. Fason w ka jwenn li pi rapid. Ou te ka ekri aplikasyon nan, men ou te jwenn mal pou jwenn sa. Se sa ki fè m fè w ekri konsa, yon fason pou jwenn li pi rapid. Enhen. Hey, hey, ann ale. Text now free. Wè la? Ya. M klike sou li. Epi wè la, wè, ya rantre la, wè la, ya ba w download APK. Wè download. Download APK. So, APK. Nan bon kreyòl. So.